Ansyen senatè Wanick Pierre te vini ansanm avèk trelè gabyon pou ke travay sa ki ap fèt Wanament la pou ke l te kapab kontinye. Tout sa apre l te fin resevwa sanksyon. Anpil lòt moun, tankou moun Fò Libète ki te debake yo menm ansanm avèk 70 mil dola ayisyen yo menm tou pou yo te pote konkou pa yo. Sa ki ta pral deklanche yon kòlonn atis, medya, yon kòlonn aktè nan sosyete ayisyèn nan ki te deside yo menm tou pou yo te pote patisipasyon pa yo. Nou te gen atis Wid ki te pote patisipasyon pa l, li te menm eksplike ke li sakrifye albòm ni o depan de travay sa a. Mackenson Bon Samariten, yonn nan moun ki ap fè zèv sosyal nan peyi a, li menm tou li te debake pote èd pa l lòt bò a nan fason ke l kapab. Nou gen ansyen senatè Moïse Jean Charles, menm ke nan kòmansman yo li te fè yon deklarasyon ke pèp la pa t renmen men aprè li menm tou li debake ansanm avèk 2 kamyon ki genyen ladann fè, siman, yonn nan bagay ki ta pral fasilite travay sa a li fèt san ke yo pa genyen kè kase, senatè an li menm tou li te depoze pyon pa l. Nou genyen Arly Larivière ki nan tèt gwoup sa a ki rele New Look, li menm tou ki te bay 400 mil goud ayisyen, se te bravo lakontantman pou kantite sòm sa a ki te debouse o depan de travay sa a ki ap fèt nan komin Wanament nan fwontyè ansanm avèk Repiblik Dominikèn. Nou genyen legliz Advantis disetyèm jou yo menm tou ki te debake nan espas la ansanm avèk èd pa yo, yon kominote evanjelik yo menm tou ki se kretyen ki te deside kolabore nan travay sa a. Nou te gen yon òganizasyon ki rele JPP yo menm ki te di y ap konstwi espas pou mesye Bsap yo paske yo wè se anba pye bwa yo pral abite. Nou gen gwoup sa ki rele Klass ki genyen nan tèt li yonn nan moun ki enfliyan ki rele Richie, li menm ki te bay patisipasyon pa l, prè de 2 milyon goud. Nou genyen liseyen yo nan lise Kapwa ki te debake Wanament ansanm avèk èd pa yo. Bay piti pa di chich, se sa pwovèb kreyòl la di, se entansyon an ki konte, ebyen 33 mil goud yo te kotize nan lekòl sa a pou ke yo te kapab pote yo menm tou pou yo fè devwa sitwayen yo depi nan lekòl, lòske yo aprann chak grenn timoun yo se sitwayen peyi a yo ye, ebyen li vrèman bon. Elèv lekòl sa a, mwen kwè yo te aprann nòt la, yo pote 33 mil goud ki se kotizasyon ki fèt anndan lekòl Kapwa Lamò. Pandan tout pèsonalite, tout moun ap pote patisipasyon pa yo nan dosye kanal la, nou gen Busta John ansanm avèk medya an liy ki se TAC 509, yo menm ki te mete kòb ansanm pou ke yo te kapab fè kado 12 moto a ajan BSAP yo ki twouve yo sou fwontyè a, ki nan yon kondisyon deplorab, nan yon kondisyon kritik, malgre sa y ap bay peyi a sèvis, mesye dam yo te jije nesesè pou ke yo kapab leve eskanp figi enstitisyon sa a ansanm avèk yon èd ke yo panse ki ta fè yo byen, ki se 12 moto pou ke yo kapab sikile diran travay sa a. Nou gen Evans Paul, ki se ansyen premye minis peyi Dayiti sou Joseph Michel Martelly, li menm tou li te debake nan kanal la san ke l pa t spesifye ni ba l okenn chif de kantite kòb oubyen kisa l pral bay pou kanal la kapab kontinye, men li te di li pral bay patisipasyon pa l, men sa ap rete an sekrè. E aprè, nou ta pral gen responsab Shekinah Tabernacle de Gloire a, Bishop Pastè Gregory Toussaint, li menm ki ta pral debake pou l al vizite kanal sa, byen avan ke l te gentan voye fè kado 2 moto 3 wou a ajan BSAP yo ki sou fwontyè a pou ke yo kapab sikile. Li fè konnen se premye pati nan èd ke l te voye, men li pral kontinye voye plis èd toujou pou ke kanal sa kapab ale pou pi devan. Moun Akayè di yo pa ka rete endiferan, paske se la bèso nasyon an pran nesans, se nan espas sa drapo a li menm li te koud, yo di yo pa ka rete san ke yo pa bay kotizasyon pa yo. Se 1 milyon 65 mil goud ke yo ranmase kotizasyon nan zòn sa, yo pote pou kanal la kapab kontinye. FENAKA, ki se Federasyon Nasyonal Kazèk yo, te bay patisipasyon pa l ki te elve a 1 milyon 503 mil goud ayisyen. Se patisipasyon pa kazèk yo pou ke travay kanal sa a kapab ale pou pi devan. Travay la nan kannal la, li bezwen gaz pou ke l kapab fonksyone, ke se swa pou mete nan jeneratè, pou ke yo kapab mete nan materyèl yo pou ke yo kapab fonksyone, machin ki ap itilize, ebyen yon sitwayen ki gen yon ponp gaz nan Wanament te deside nesesè pou ke l kapab fè kado 200 galon gaz nan kapasite l pou ke l kapab. ede travay sa ale pou pi devan, se nan fason sa li menm li te wè ke l kapab ede travay sa. Anpil lòt pèsonalite ankò ki te patisipe. Animatè cho sa ki rele Dadou Dys nan Di Yo Sa, li menm tou li te bay patisipasyon pa l ki te elve a 13 mil dola ameriken. Anpil lòt moun ankò ki te soutni ide sa a sou tout rezo sosyo pou ke yo kapab bay yon pouch a tout moun, motive yo pou ke yo kapab bay patisipasyon pa yo. Anpil sektè nan lavi nasyonal la pa te neglije bay kotizasyon pa yo atravè anpil medya pou travay sa a. Jiskaprezan li ap kontinye e li genyen bi pou ke l kapab inogire nan dat ki ap 18 novanm 2023 a.